Byenveni sou chanèl La Mise Au an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, Jamal avèk Marcus pral moutre nou kijan yo dekore ze. Say hi, Jamal. Hi. Say hi, Marcus. Hi. Ok, ann nou al pran leson nan men ti mesye sa yo. Of course, nou konnen m ap ede yo tou. Pou nou fè ti resèt la, n ap bezwen napkin, n ap bezwen 6 ze, n ap bezwen koulè pou nou ka bay ze a koulè. Nou gen vè, nou gen jòn, n ap bezwen vinèg e n ap bezwen yon spray, sa e dlo li gen ladan. Ok? E pa bliye tcheke anba videyo a kote mwen toujou mete tout lis engredyan yo pou nou. Ann kòmanse ti videyo sa. Mwen te bliye di nou tou, nou bezwen ti elastik sa yo. N ap moutre nou kijan pou nou bay ze a koulè de fason. Ok? Premye fason an, n ap pran ze a mete nan napkin nan. Ok, Jamal, pran l mete nan napkin. Marcus, men napkin ou. Mwen, m ap pran yon napkin tou. M ap moutre nou jan Jamal fè pa l la. Li te pran l mete nan napkin nan konsa. Plwaye l. Ok. Kounye a n ap pran elastik la. Nèg yo gèlè pè pou yo pa kase ze a. Men ze a bouyi, wi, sa e ze bouyi. Mwen pa t montre nou ki bò nou bouyi l, paske m konnen nou ka bouyi ze. Ok? Oh, Marcus byen fè. Good job, Marcus. Konsa, pran elastik la, mare tèt li avèk elastik la. Sa se ti resèt nou fè pou dimanch Pak. Ou konnen, depi w gen timoun, pase w ba yon ti ze konsa, ou bouyi ze a, fè yon ti stil avè l pou kè timoun nan ka kontan. Nou konprann? Sa se pa m nan. This one is mine to do, yeah? Yeah. Ok. Bon, Marcus gèlè bon pase m. Mete l konsa. Nou ka wè. Ok, kounye a la, mwen pral mete sa yo sou kote pou m ka itilize yon lòt bòl talè, wi. Travay la merite gan. E yon sèl pè gan m genyen. Sa vle di mwen ki pran gan. E nèg yo, e domaj nèg yo pa ka bay koulè paske yon sèl gan. Kounye a sa m ap fè, m ap pran koulè a. Jan m di nou an, si nou gen koulè woz, koulè wouj, nenpòt koulè nou genyen an. N ap pran koulè a, lage sou li konsa. Ok. Mwen renmen pou m lage yon ti koulè nan chak bò, konsa. Ok. Sa se jòn abriko a. Sa se vè la. Ou. Lage l. Nou ka wè. Si se premye fwa nou vin sou chanèl la, byenveni sou chanèl la. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, klike ti klòch la pou l ka fè nou konnen chak lè nou lage nouvo videyo. Mèsi davans. Ok. Kounye a mwen pral kite Jamal spray l. Jamal, you wanna spray it? Yeah. Take the water bottle. Kounye a se a dlo a. Go. L ap spray l, yep. Ok. Pou l ka mouye. Shall I help you? Yeah. Timoun yo ap griyen dan pase bwi a yo fè, li fè a. Ok, nou wè kounye a, n ap mete l sou kote pou yo ka sèch. Men lè nou mete l, pran l konsa, peze l. Jan m di yo non, m ta kite timoun yo fè l, men yo pa gen gan. Si n te gen koulè wouj la, li t ap bèl anpil, anpil, anpil. Peze l, mete l sou kote. Nou pral travay rès yo. Do you guys have anything you wanna tell those guys? No. Not really. Can you tell them one Creole word? If I say Bonjour. Bonjour, okay. Bonjour. And then how do you say how are you? Kòman w ye? Kòman w ye? Like, hola. Hola is Spanish. What do you usually tell grandma? Sa w fè la? Sa w fè la? It's okay, Jamal. So, m ap spray sa ankò. Spray l. Peze l. So, whose is this one? Me. Me. Okay. You just did it. Tout gen mèt yo. Can we do it? Nou wè ki jan l ye? Can we? You don't have gloves. You can just have gloves. I don't have gloves for you guys. Nèg yo benyen fèmen, m pa gen gan pou yo. Ok, nou wè ki jan bagay la fonksyone. Ok? Mete nenpòt koulè a, annik lage koulè a sou li. Ann apre spray l. Pou timoun nou ka enjoy ni tou. Menm granmoun tou. On bagay diferan. Jan m di nou annik ze bouyi avèk napkin nan, avèk dlo a. Men lè nou bouyi ze a, pa kite ze a kase. Ok? Ok. Pati sa fini, nou pral mete sa sou kote. Kounye a m pral montre nou on lòt teknik. Ok, dezyèm nan, se n ap pran yon ti vinèg, vinèg blan, n ap pase ze a nan vinèg, nou pa bezwen seche l. Ok. Pase l nan vinèg. Men itilize yon bagay koulè a p ap kole ladan. Kounye a w ap annik pran koulè a. Simen l. M vle pou tout pa m yo vè mwen menm. Ok. Jan m di nou an, m gen gan. L ap tou kole nan ze a. M ap mete yon ti jòn ladan tou. Sa se jòn nan. Pou m ka fè l pi enteresan. Si nou poko swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, silvouplè al swiv mwen. M ap kite tout lyen yo anba videyo sa pou nou al swiv nou. Mèsi davans. Ok. M ap vire sa. Nou wè koulè sa? Li deja bon. Ok, kounye a mwen pral kite yo sèch. Lè m fini, m a montre nou. Koulè a, se menm koulè, tankou lè w ap fè gato, si w ap chanje koulè frosting nan. Koulè sa nou, kijan, bagay dous yo ke yo mete sou gato yo. M pa konn kijan yo rele an kreyòl, men se frosting an anglè. Se menm koulè sa, ok? Sa vle di e pa yon bagay n ap mete mal sou ze a. Epi tou ze a pa kale tou. Ze a pa kase. Ok? Lè yo fini, n a retounen pou nou ka montre nou final la. Ok, kounye a se sèl mwen menm k ap montre nou final la. Jan m di nou an, itilize yon bagay nou konnen ki pa twò enpòtan, si l gen koulè ladan, pa gen pwoblèm. Malgre m te mete gan, ou wè gen yon ti koulè ki nan men m. Men sa pa pwoblèm pou mwen paske m konnen l ka soti. Men sa nou te plwaye nan napkin nan. Ok. Men kijan li parèt. Lòt sa ki pa t nan napkin nan, men kijan l ye, men yo toujou mouye toujou. Sa m ap kite sou kote pou l ka sèch. Nou wè byen unique, yon bagay diferan. M ap retire sa tou. Yo pa gentan fin sèch jan m ta vle yo sèch la, men nou konnen se montre m ap montre nou. Si nou gen tan, kite yo sèch, ok? Imajine si m te gen plizyè lòt koulè, mwen itilize, gade jan sa parèt byen, byen cool. Ok. Mwen ta swete nou itilize ti teknik lan pou fèt Pak la avèk fanmi nou. Ok. Sa se fen videyo sa. Men ni. Bèl ti bagay. Mèsi anpil pase nou gade videyo a. M ap retounen avèk mesye pou mesye yo ka di nou orevwa. Come say bye, guys. Bye. So, n ap retounen avèk nèg yo, m ap vire kamera pou mesye yo ka di nou orevwa, ok? Bye. Men mesye yo k ap di orevwa. Mèsi. N a wè nan yon lòt videyo. Bye. Bye.